Nan leson sa la, ou pral gade avè m sa ki rele yon fòmasyon de bouji. So, nan fòmasyon bouji a, nou konnen genyen yon bouji bullish epi yon bouji bearish, epi nou genyen diferan tip de bouji. Nan bouji bearish la, nou genyen yon bouji ki plis bearish oubyen yon bouji ki mwens bearish, epi nan bouji bullish la, nou genyen sa ki rele price momentum oubyen pri momentum, ki vle di depan de ki gwosè bouji sa yo, li rapòte nou yon istwa. Pa egzanp, si nou gen yon bouji, kò bouji a, li te pi gwo ke mèch bouji a, oubyen sa ki rele candlestick wick la, nou konprann ke nan sesyon sa la, mache a, li te genyen anpil momentum. Nan yon lòt egzanp, lè ke nou genyen kò bouji a ki pi piti, epi nou genyen mèch yo sou tou de pati nan bouji sa ki te pi long, n ap konprann ke pa t genyen sa ki te rele agreement nan pri, paske ni moun ki t ap vann epi ni moun ki t ap achte te gen anpil batay nan sesyon sa la. Pa bliye ke yon sesyon se ki valè de tan oubyen sa ki rele time frame nan, kote ke chak bouji reprezante ki valè de tan ke ou mete graf la sou li a. Tip de bouji sa a, li rele indecision candle oubyen neutral candle oubyen yon doji candle. Sa vle di kote ti kò a piti epi mèch la li pi long. Nan egzanp sa a, nou pral gade yon tip de bouji ki parèt ase souvan, men nou pral wè enpòtans li nan ki kote nan mache a li parèt. Pa bliye ke tout enfòmasyon sa yo nou genyen nan graf la oubyen nan tablo a, tout sa yo reprezante aktivite market participant. Ki tip de bouji bouji sa ye? Bouji sa a, li rele pin bar. Gen anpil moun ki ba li non shooting star oubyen morning star. Nan egzanp sa n ap gade la, nou wè yon bearish candle sou lamen goch epi yon bullish candle sou lamen dwat. Nan bearish candle a, nou wè mèch la li pi long ke kò a, epi kò a li sitiye nan bottom third nan candle a. Epi nan bullish egzanp lan oubyen nan egzanp bullish la, nou wè ke kò a li sitiye nan pati anlè a, ti pati ki kolorye a, epi n ap gade nou wè mèch la li pi long ke pati kò a. Kisa sa vle di? Nan bearish example a n ap gade la, nou wè market participant yo, yo te pouse pri a monte pi wo, epi moun, sa se moun ki t ap achte yo, epi moun ki t ap vann yo, yo pouse pri a desann pi ba kote l te ouvri a pou fèmen l pi ba. Lè sesyon an vin fèmen, rezilta nou jwenn nan, nou jwenn se yon pin bar ki genyen candle wick la sou upside la oubyen sou pati ki pi wo a, li pi long ke kò a, ki ba nou rezilta ke moun ki t ap vann yo te plis an kontwòl ke moun ki t ap achte yo. Men nan egzanp bullish la n ap gade la, nou wè ke moun ki t ap achte mache a avèk moun ki t ap vann, yo te nan yon goumen. Kote moun ki t ap vann mache a, yo te pouse pri a pi ba ke kote l te ouvri a. Epi pandan sesyon an fèmen, nou wè pri a li te fèmen pi wo ke kote l te ouvri a. Men kisa yo kite dèyè kòm yon trail oubyen kòm tras, nou wè ke candlestick wick la oubyen mèch la, li te pi long ke ti pati kò a ki kolorye a. Nan egzanp sa n ap gade la, nou ka wè plizyè egzanp de tip de bouji sa yo nou t ap pale la. Isit la la, nan ti pati sa la, nou wè de tip de bouji sa yo nou t ap pale de yo la. Isit la la nou ka wè kote mache a, market participant yo ki te nan mache a, ki t ap vann e achte. A yon sèten tan, pri a te ouvri la, men yo te desann pri a jis anba la, epi mache a te vin fèmen isit la la. Sa sa vle di, moun ki t ap achte yo repouse pri a, ki fè ke pri a li te fèmen pi wo ke kote l te ouvri a. Nan egzanp sa a la, n ap gade isit la la, nou wè moun ki t ap achte yo te pouse pri a nèt anlè a la, men moun ki t ap vann yo nan espas window sa la, nan time frame nan, ki se one day, ki vle di chak candlestick reprezante yon jou. Nan 24 è de tan, moun ki t ap achte e vann yo t ap goumen la, moun ki t ap achte te pouse pri a jis anlè a la, men moun ki t ap vann yo te parèt nan mache a avèk plis volim oubyen avèk plis pressure, yo te desann pri a anba la. N ap wè ke mache a la, li te ouvri la, epi li te fèmen la, malgre nan egzanp sa la nou wè mache a li te. fèmen pi wo ke kote l te ouvri, men n ap gade yon gwo distans nan kote mache a te touche ki te pi wo, epi mache a la, li te vin fèmen la. Nan bouji sa a, lè nou genyen candlestick wick la ki pi long sou bò anba, sa fè nou konprann te genyen plis buying pressure ke selling pressure. Te genyen plis presyon nan moun ki t ap achte e vann, men nan bouji sa la, paske candlestick wick la, oubyen mèch la li pi long sou bò anlè a, ki fè nou konprann ke te genyen plis selling pressure. Moun ki t ap vann te gen plis presyon nan mache a ke moun ki t ap achte yo. Nan egzanp sa n ap gade la nan bouji sa, n ap wè ke mache a t ap desann avèk high momentum candle, li kòmanse kreye medium momentum candle, epi lè l rive la, moun ki t ap vann yo, paske w ap gade mache a t ap desann la, se moun ki t ap vann yo la ki an kontwòl. Pandan moun ki t ap vann yo la an kontwòl, lè yo desann la, yo pouse mache a, isit la, yo pouse mache a pi ba, oubyen yo pouse pri a la pi ba, men, pa lefèt ke moun ki te rantre nan mache yo la, ki te bezwen achte, yo repouse pri a vin pi wo. N ap gade nan candlestick sa la, yo te fè menm travay la. Pri a te desann pi ba la, men yo repouse mache a pi wo. Isit la la, pri a te desann pi ba, yo remonte mache a la, yo remonte pri a pi wo. Epi isit la la menm, pri a te desann pi ba, yo remonte pri a, oubyen nan moun ki t ap achte yo, yo pouse pri a vin pi wo, ki fè ke mache a la, non sèlman li te teste pri ki te pi ba a, li pa t fèmen ladan l, li te fèmen avèk yon pri ki te pi wo. Nan egzanp sa nou te sot wè a la, se te youn nan plizyè egzanp de candlestick formation, oubyen fòmasyon bouji japonè.